k ap pale. Li di, men Dimitri, ou fè pati de lach anndan peyi a. Ou di w se kòmandan, se kòmandan kisa? Fò gon twoup pou kòmandan. Klè. Kounye a, si w gon twoup m pa konnen, k ap prepare pou vin fè koudeta, m pa gen pwoblèm. Pou yon kòmandan vre. Men si w ka bon met kagoul, men menm tou, talè samdi pwochen m vin ak kaskèt mwen, m met yon zam la, m mete bagay la, m mete gran bagay mwen, m mete m an kaki, m di kòmandan Edo. M gen dwa fè l tou. Konprann? Mwen, Jovenel ap mouri devan baryè a la, ou kanpe machin ou a prèske 20 nèg, ou pa ka avanse pou al sove Jovenel. Kounye a w ap vin di m ou se kòmandan, w ap pale de Jovenel, kòmsi m ta di sesi sela. Jovenel te devan l mouri wi. Sa vle di ke si m la, Jovenel te devan la l mouri wi. Dimitri kanpe avèk ekip li, l ap tann yo fin touye Jovenel wi. Kounye a w vin esplike m ke Jovenel a été, Jovenel était, Jovenel sera. Kaka sa yo. Antouka, w ap fè m di betiz aswè a. W al reveye m sou nich mwen la. Sa malpwòpte chawony sa, malpwòpte chen sa, e kaka sa vin fè nan peyi moun la. M pa gen pouvwa m fout yo deyò, men tonnè kraze m ta fout tout deyò. Menm pou ti sekirite m pa voye al touye bagay, menm yon sekirite yo ta bay. M pa wè youn nan kenn pwovens, bon yo ta vin nan pwovens. Bon sa malpwòpte sa ap fè nan Pòtoprens. Bon men Okay, yo di w Okay gen tandon, anben voye yon 200 bay. Voye yon 200 anba la, voye yon 150 anba la, voye yon 100 grenn djab. Premye kaka k pou mouri, e pa mwen pou mouri an premye non. Y ap touche, m p ap touche. Men m Ayisyen, m fèt la, m leve la. Ayiti dwe m, mwen dwe Ayiti. Men malpwòpte sa yo k sot nan peyi yo, m pa menm konn kilè m pral Kenya, m pa pral Kenya, m pa m fè Kenya. M pral yon kote, m pral an Itali, m pral yon kote, m pral wè bèl bagay. M pa pral Kenya. M pral omwen, kijan yo rele kote a, Rwanda. Men ou konnen ke ou fò lan bagay sa yo, e se djòb ou, tankou m ta di w, ou konprann sa m di a. M pa vle al chèche mo ki twò fò. M pa chèche, m pa di w gen doktora, m pa konn si w gen doktora oubyen si w gen bagay ladan li. Ou konprann? Donk, on avance pou n di ke la constitution haïtienne, men menm, fò m di w, ban m fè yon ti deba, yon ti bagay rapid pou ou, e m konnen ou menm ou pou, m pa konn si w pou konstitisyon 1987 la, e amande a oubyen 87 la, men men menm, e antanke ansyen senatè, a sa m remake, a sa m wè anndan parleman an, men menm pou mwen, il faut que nou chanje konstitisyon. Mentnan, èske kounye a nou gon modèl kijan pou n fè l, e kòman nou dwe fè l, kisa pou n fè? Donk la, se la question de ce soir. Epi toi même, tu peux avancer, e paske n ap ba w lib tribin pou w avanse nèt, pou w ka pale, paske on n'avait pas préparé vraiment des questions. Nou kite w pou esplike nou, èske konstitisyon an dwe chanje, èske modèl moun k ap fè l yo, èske yo ka fè l, e twazyèmman, èske gon fason pou l fèt? Dieu sait ke gon fason konstitisyonèlman, men kòm nou pa nan konstitisyon la ditou, e qu'est-ce qu'on peut faire vraiment? Epi oditè yo bezwen konprann tou. Monchè, mwen salye w deja Edo, mwen salye tout lòt moun ki nan radyo ansanm avèk ou, ko-prezantatè epi oditè yo. Mwen kwè ou di yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Avan menm mwen kòmanse, e mwen toujou gen yon kominikasyon un peu stratégique, sètadi ke m pa pale pou m pale. M pa pale kont moun, men m ap pale pou peyi a, m ap pale sa k ta bon. E lè w konsa, ou prèske pa kapab rete nan leta a. M ap di moun yo pa rapò a tout sa k ap di, deba sou konstitisyon, sou peyi a e sou kriz aktyèl la, w ap jwenn ou gen 2 kategori moun. Li ekstrèmeman difisil ke yon moun kòmsi konnen l nan dwa konstitisyonèl pou l pa estime ke gen bagay ki pou chanje. Donk, m konnen se yon gwo deba m ouvè paske gen yon pakèt moun ki pa vle tande pale de manyen konstitisyon an ditou. Li ekstrèmeman difisil pou w ta jwenn yon moun ki konnen dwa konstitisyonèl pou pa wè ke li nesesè sandèt. Li ekstrèmeman difisil tou ke gen yon senatè, yon depite, yon minis, yon prezidan ki te rive nan fonksyon nan Leta, menm si se pa domèn pa l, e ke li frekante konstitisyon an, l ap travay avèk li, l ap viv li an menm tan. Si se yon moun ki gen konsyans, ki te vini pou l te fè yon bagay pou pèp la tout bon vre, pou l pa santi, akote movèz fwa aktè politik yo, gon pase men ki ta pou fèt. Paske li pa ka met men nan kòlèt tout lòt nèg yo, li pa gen lòt chwa ke eseye gade ki sa l kapab chanje. Donk se de ka sa a m ap di popilasyon an. Si w yon palmantè sot nan palman an, te gen volonte pou l fè pou pèp. Palmantè sa w ap toujou wè kòmsi yo regrèt. Se pa sa yo t al fè. Yo wè yo twò piti, yo wè yo sèl pa kapab chanje. Fòk ou jwenn mo sa a nan bouch li kanmenm veritableman. Twa ka moun ki pa vle konstitisyon an chanje, se plis moun ki pa vrèman konprann dwa konstitisyonèl oubyen ki gen enterè pa l nan sistèm sa a, men l ap manipile popilasyon an, paske m konnen sa m di a ekstrèmeman difisil, paske majorite popilasyon, sa yo tande moun di, se li yo di. Mwen, m pa p fè yon emisyon sèlman sou 29 mas ki pase deja, sa tout fè l 34 an. Mwen pwodui yon dokiman de 97 paj, mwen kwè, sou travay komisyon komite pilotaj sou refòm konstitisyonèl la. E dokiman sa a, m te fè l aprè m wè gwoup de travay sou konstitisyon ke depite Jerry Tardieu ap dirije te prezante rapò l. Lè m gade, m wè sa travay ki fèt la, teknikman, li pa valab. Lè m gade, m wè majorite pati politik avèk òganizasyon, aprè entèvansyon m nan, soulve kont li. Men jan yo soulve kont li a, Edo, se tankou m ta kapab di w y ap jete ni timoun nan avèk dlo a tou. Sa vle di ke moun yo vin montre yo trè ostil a ide pou touche konstitisyon an, Alòske se moun sa yo k ap fè l mal. M pa konn si w wè sa m di w la. Olye yo remete an kesyon jan moun yo ap fè l la, yo mete an kesyon ni jan moun yo ap fè l la, ni nesesite pou ta bay yon lòt konstitisyon. E mwen, m twouve se yon pi gwo danje sa ye pou peyi a. Poukisa? Paske 1, se sa ke yo te di y ap fè aprè Jovenel fin mouri nan akò 3 avril 2024 la. Se sa yo pran angajman pou yo fè nan dekrè 23 me 2024 la. Se sa yo pran angajman pou yo fè nan dekrè 17 jiyè 2024. Sa vle di ke nèg yo te antann yo se sa k pou fèt. Mwen pale, Edo. Poukisa m pale? M pa gen okenn enterè patikilye pou m ap choute sou moun non. Mwen m kwè ke m dwe peyi a sa. Mwen kwè ke nan palman gon pakèt bagay m ta renmen fè, jan w abitye di a, anpil moun ki p ap ka konprann, yo panse yon sèl moun ka sonje. M sonje gon bagay mwen te ekri, m sonje w t ap li li. M regade l sou YouTube, m al regade l ankò, gon moun ki te voye mande m li. Se sou sa w t ap li avèk lòt zanmi yo, se li m t al pran pou yo fè yo konprann. On grenn moun pa kapab chanje peyi a veritableman. Men, koulye a, lè m rive, mwen rann mwen kont, paske pa bliye Edo, nou sot nan yon moman kote ke gon prezidan yo te eli, gen mobilizasyon 24 sou 24 depi le kòmansman pou voye l ale. Finalman, 6 mwa aprè manda, li rive pèdi lavi l sou pouvwa a, tout moun konprann ke yo pa t vle l malgre e malgre m te kapab di rivalite ki te gen avèk ekip pa l, m byen di avèk ekip pa l, m vle pale de les amis de Jovenel, les amis de Jovenel, avèk ekip pa l, avèk opozisyon an. Epi koulye a, kisa w ap atann ou? W ap atann ou ke sitiyasyon an, nou vin nan yon tranzisyon, pa gen depite, pa gen senatè, pa gen pèsòn moun, se tankou m te ka di w tout, odela de tout malè ke zak sa a pote pou peyi a, nou vin gen yon opòtinite pou nou ta repati sou yon nouvèl baz. Tout moun k ap reflechi, kisa k ta sipoze ba w pwoblèm, ou di, a, pral gen yon divizyon, ekip Jovenel avèk ekip moun sa yo ki touye l la, p ap janm gen antant non. Sa vle di ke fòk nou fè yon konferans nasyonal pou nou gade si nou ka rekonsilye peyi a wi avèk kesyon sekirite sa. Epi etranjman, nou wè menm moun ki nan lèzami Jovenel yo, yo tout fè pati CPT a. Se tankou se yon mirak. Sa vle di ke se yon bagay enpansab pou ta wè menm moun ki te konn ap joure moun oligak, ki te konn ap mete Jovenel devan, ou konprann, k ap pwopoze yo renmen Jovenel pase tout moun, lè w gade w wè yo tout mete tèt yo ansanm. Bon, donk, di bon finalman genlè Jovenel ki te pwoblèm lan, ki elèk te anpeche nèg yo met tèt yo ansanm avan. Donk, poukisa nou te oblije rive la? Sa vle di ke, kèlke pa, lè w nan pouvwa, gen moun k ap di w ale, gen moun ki pa gen karaktè, ki p ap di w, monchè, ou frape twò fò la, oubyen nou te ka fè l tan, k ap di w tout bagay bon. Men, kon pa ladan, w ap wè tout moun ap ranje kò yo. Donk, de tout fason, mwen menm, Si m pa pou divizyon nan peyi a, m ta sipoze di Bondye mèsi pou mirak sa. Paske li pa evidan ke nou panse ke sektè prive, opozisyon, moun tout kan, SDP, les amis Jovenel, yo tout te ka ansanm, PHTK, tout moun ansanm, tout pati ansanm. Donk sa vle di kèlke pa, Se tankou m ta kapab di w se yon mirak kote ke nou te al lanse yon veritab konferans nasyonal pou nou pale de sa nou vle pou peyi a. epi pou nou met sekirite, pou nou pale de kòman nou wè kesyon souverènte peyi a veritableman pa rapò a la Repiblik Dominikèn, pa rapò a kesyon lame, pa rapò Ozetazini Damerik. Fòk nou ta kapab pale. Kòman nou wè rapò sektè prive avèk Leta a? Kòman nou wè rapò sosyete sivil avèk Leta? Paske chak sa yo m di w la, Edo, m te ka fè yon emisyon sou yo chak. Paske se sou baz manti n ap viv. Sa vle di kisa? N ap ale sou baz manti, pèp la pa janm konn sa k demokrasi veritableman. Donk li enpòtan pou nou gade paske gen de ti bagay, m pa di yo pou jennen moun veritableman, m pa vle moun pran m mal. Pa egzanp, lè w pran pa egzanp ou di yon moun sektè prive ou mete l nan Leta, li vin gen yon konfli denterè. Se pa paske m vle deranje moun. Lè w pran yon moun ki nan sosyete sivil, li vin fè pati Leta. Yon konfli denterè. Paske sosyete sivil, se yon kò, m ta kapab di, ki la, yon gwoup de presyon, bon m bay definisyon an blen, se yon gwoup de presyon ki la pou l pwoteje sitwayen an, grenn endividi a, fas a Leta ke yo estime ke se yon gwo ba, ke se yon monstre fwa. Sa vle di ke, anpil fwa, si sitwayen an pa jwenn sipò yon sosyete sivil, Leta ap vale l paske l pa gen fòs pou l mete l anfas Leta. Bon, lè w pran sosyete sivil ou mete l nan Leta, bon, ki moun sitwayen an gen pou pwoteje l ankò? Donk sa vle di ke, m p ap pale de, m p ap site non, men tout tan se pratik sa yo nou genyen ke pèp la pa wè, nou p ap janm gen demokrasi. Jodi a, ou pral wè ke sosyete sivil la gen dwa jodi a, li nan lari kont tèl prezidan, epi li pa nan lari kont tèl prezidan. Nou gen dwa wè sa te grav jodi a, sosyete sivil nan menm kote avèk opozisyon ap manifeste, e poutan bagay la pi grav ou pa tande l nan lari avèk pèp la. Donk, sa vle di ke fòk pwoblèm sa yo poze. Nou pa fouti al fè yon konstitisyon pou nou pa gade bagay sa yo. Donk, mwen menm, mwen kwè ke lè m gade CKPT a, jan l ale, jan l fòme komite pilotaj la, e jan l vyole atik ki te ladan, se yon okazyon grav nou gen pou nou pèdi paske pwoblèm ke yo gen, se ke yo pa t fè apèl a teknisyen. Si yo te fè apèl a teknisyen, yo t ap pran konstitisyon an jan l ekri nan tèks la kòm yon pwojè. Men se pa yon pwojè kay li ye. Se yon pwojè ki gen rapò avèk psichik, ki gen rapò avèk sosyoloji moun, ki gen rapò avèk jan moun fonksyone, jan moun panse, ki gen rapò avèk ideyoloji. Donk, se pa yon pwojè pou di ou bezwen machin, ou bezwen kòb, epi depi ou genyen l w ap fè l. Fòk ou gen moun ki pou te evalye tèks de lwa ki kad referans yo, tankou dekrè 17 jiyè 2024, tankou akò 3 avril 2024, pou gade èske yo gen pwovizyon pou pèmèt yo fè sa y ap fè a. E lè yo fin gade, fòk yo te rann yo kont ke gen anpil pwoblèm nan dekrè sa a, ni nan akò 3 avril la, e ke jounen jodi a, si yo bezwen fè yon konstitisyon, fòk yo ta pase men dabò nan sa a, paske sa k ekri yo pa bon. Yo pa fout. Dayè yo konfonn nouvèl konstitisyon avèk revizyon konstitisyonèl. M ap di, e senatè Edo Zenny konn sa tou, ou pa fouti fè yon revizyon konstitisyonèl jodi a. Paske, depi w nan revizyon konstitisyonèl, revizyon konstitisyonèl se sinonim amandman l ye. Amandman se konsèp yo itilize Ozetazini, revizyon se konsèp yo itilize an Frans. Men toulède, se menm operasyon an, se pote modifikasyon nan yon konstitisyon daprè fòm ke l te prevwa. Si se daprè fòm ke konstitisyon an te prevwa, nou tout konn fòm lan, se Sena a, Chanm Depite a, oubyen Egzekitif la ki gen dwa entwodui yon deklarasyon damandman. Donk sa vle di ke pa gen okenn mwayen pou nèg yo fè l la. Swa fè yon lòt konstitisyon, mwen dakò, paske se pa selon konstitisyon ou pral fè lòt konstitisyon an, se selon akò tout yon sosyete ki wè ke jodi a, aprè tout sa nou sot sibi, gen nesesite pou nasyon an rekonsilye avèk li menm, gen nesesite pou nou manyen konstitisyon an, pou nou gade si nou kapab pati de yon nouvèl baz. Men rele l revizyon konstitisyonèl, sa te deja ban m lide ke yo pa metrize travay yo pral fè a, e efektivman, yo pa evalye kondisyon psikolojik yo. Lè m gade kesyon sekirite, anbyans ki genyen nan CPT a, batay ki genyen ant manm CPT, ògàn ki pa mete an plas, donk mwen panse ke jodi a, m pa konn si l posib toujou paske m wè gon mouvman k ap fèt kont KPT a, men m panse ke KPT a fè anpil erè e yo pa montre veritableman ke misyon yo ekri nan akò yo ke se pou sa yo te vini vre. Pa egzanp, yo pa met anpil ògàn sou pye. Gon ògàn yo rele Asanble dè sektè. Gon ògàn yo rele OCAG, Organe de contrôle de l'action gouvernementale. Sa fondamantal, yo pa mete l sou pye. Yon Konsèy nasyonal de sekirite, yo pa mete l sou pye. Gen youn yo rele Komisyon de konsilyasyon. Sa vle di ke pandan n ap pale la, Edo, san nou pa rann nou kont, Non sèlman nou wè pèp la pa apresye nèg yo, men sou plan legal, m pa di konstitisyonèl non, paske nou deyò konstitisyonèl, men sou sa menm yo te bay tèt kòm, yo pa respekte yo. E yo pa respekte yo, li pa posib, paske si nou te di fòk nou mete yon ògàn de kontwòl de laksyon gouvènmantal, Ou wè pa egzanp, si yon prezidan eli, yo p ap dakò pou l san kontwòl. Men poukisa nan menm tèt pa yo pa bliye ke lè Jovenel, mwen m pa t dakò lè Jovenel te voye dezyèm ti a ale paske se pa sa konstitisyon an te di. Men sepandan, men w ap wè tout moun pran lari pou di l diktatè. Men vwala se menm bagay tou yo te prevwa 3 ògàn ki se 3 pilye tranzisyon sa a, ki se CPT a, ki se premye gouvènman an, ki se ògàn de kontwòl de laksyon gouvènmantal, CPT a mete sou pye, gouvènman an mete sou pye, men yo pa janm mete ògàn de kontwòl de laksyon gouvènmantal. Men pa gen moun ki mande sa paske yo pa li dokiman yo. Donk, se yon vyolasyon grav. Se menm bagay avèk yon prezidan ki deside li pa mete, li kraze palman. Sa vle di ke se li menm ki jwe wòl palman la ladan. Donk sa sa vin fè? Sa vin fè ke w vin santi ke e popilasyon an vin santi lide mesye yo se pou yo pran le plis de pouvwa ke posib. E se sa m te di prezidan Jovenel tou. Tout tan w anvi pran le plis de pouvwa ke posib tou, se tout tan y ap met tout chay sa k pa dwe w sou do w. Sa vle di ke ou revandike ke se ou menm ki ka fè tout bagay yo. Se ke se kondisyon psikolojik sa yo, avèk jan nèg y ap jere tranzisyon an, ki fè ke nou rive nan yon sitiyasyon sekirite pa janm abòde, anyen pa janm abòde, e ke ou rive nan yon sitiyasyon kote se pèp la ki vle fè defans tèt li, e defans l ap fè jodi a, li tèlman fè defans li bouke ankò, e ke l deside atake mesye KPT sa yo. Mwen menm mwen panse ke onètman, si y ap mande m opinyon m, se pa opinyon politik, m pa wè nesesite pou n ap kontinye rive jiska dezyèm lendi 2 janvye 2026, paske li klè ke KPT sa a pèdi tout kredibilite, li pèdi tout lejitimite pou l ta rive fè sa nou panse l ta kapab fè a. Donk jodi a m panse ke sa k anonse la li trè grav paske ou devan yon popilasyon Edo e se grav, lontan manifestasyon ki te konn fèt kont prezidan, te gen moun nan tèt yo, te gen medya ki t ap sipòte yo, te gen tout yon elit ki t ap ankouraje. Men sa pa gen pèsòn moun k ap bagay sa, sa vle di ke ou pa konn ki kote l ka rive. Yeah, exact. Ou pa konn ki kote l ka rive e sitou ou anfas yon seri de moun ki n'ont rien à perdre, qui ont tout à gagner. Alò ke yo pèdi manman yo, yo pèdi papa yo, yo pèdi pitit yo, yo pèdi madanm yo, yo pèdi kay yo, yo pèdi katye yo, yo pèdi dinite yo. Donk, se tankou moun yo vin rann yo kont se yon dènye batay yo gen pou yo fè, jan l ye a, y ap pase. E m panse ke se pa yon sitiyasyon pou yo pran alalejè, sitiyasyon k ap devlope la. Bon, e alò pou n avanse, paske ou konnen tan ap kouri sou nou. E kesyon, dènye kesyon, vrèman dènye kesyon, e ou pa, m pa santi w reponn mwen li. Paske konstitisyon ke nou gen la a, se yon konstitisyon, malgre yo ta mande kèk grenn bagay ladan l, se pa t yon konstitisyon ki ta mande vrèman, lè sa a m te senatè, m te fèt senatè, paske se sa konstitisyon an di. E m te fèt senatè e se lè sa yo te ka, se youn nan lè ke yo kapab amande konstitisyon an. Donk, konstitisyon sa a menm menm mwen toujou di ke se yon konstitisyon ki pa adapte. E, ou wè sa w sot di talè a la a, mwen toujou renmen di l, mwen di ke tout nèg k ap goumen, k ap di w y ap goumen pou Ayiti, se jis monopòl koripsyon yo bezwen. Se vòlè yo bezwen vòlè a yo. Kanpe, m wè l kanpe tankou yon gason. Lè yo nèf kanpe, li tèt koupe yon gason. M pa konnen. M pa rantre ladan l tou, sa pa gade m. E se chwa pa l, se chwa pa l. Al medam yo lanmèd mwen rekipere m a medam yo. Ah, oh bon medam yo. Ah, ann ale. M deja di l fè chwa l vle. Ou konprann? M deja di l fè chwa l vle, m pa, oryantasyon seksyèl li pa deranje m. Ou konprann? Li pa deranje m. Men, sa k deranje mwen, se ke se monopòl koripsyon nèg yo te bezwen. Donk, gen 9 nèg ki la, e ki vin la, ki fè menm bagay. Donk, mentnan, ma kesyon, pou nou ka, nou dwe chanje konstitisyon an, oubyen nou pa dwe chanje l, nou dwe ale nan sa k gen la, epi eseye fè tout sa konstitisyon an di a, ke mwen menm mwen twouve ki enposib, enposib, paske gen yon pakèt bagay ladan l ki enposib, ki enposib. Donk, ou menm se, ou nan chanjman tou, men avèk presizyon teknik e tout pwen ki dwe mete yo. Li gon jan pou l fèt. Li gon jan pou l fèt. Bon. Li gon jan pou l fèt. E mwen m panse ke e sa m toujou di se kominikasyon estratejik mwen fè. M konn kisa moun ki pa vle chanje yo di. E men m ap montre w ke pa gen konstans nan sa yo di a Edo. Pa egzanp, moun nan gen dwa di w konsa ke jan 87 la, se li menm ki aspirasyon nou, se li menm ki konn diktati, se moun yo k pa bon, se sesi, se la, tèl bagay nou pa gen dwa chanje l. La moun nan di agimantasyon sa, pèp la ap repete l, men pèp la pa konprann. Premye bagay m kapab di sou plan sa a, Nou te gen dwa di menm konstitisyon 87 la pa la ankò paske teknikman, an dwa konstitisyonèl, nou te gen dwa rele l konstitisyon du 9 mai 2011 tou. Sa vle di nou ka rele l konstitisyon 87 amande oubyen konstitisyon du 9 mai 2011. Sa vle di ke li te amande deja, menm sa y ap mande pou li a, se pa li ki toujou la ankò, veritableman. Dezyèm bagay ankò, menm moun sa yo pa dakò chanje konstitisyon, men lè, menm lè Preval t ap fè amandman an, yo pa t dakò, ou sonje jan Martelly te vin oblije pibliye l, nèg yo fè kòken, y al fè rati, y al korije konstitisyon an, vin mete Martelly nan difikilte, vin fè ke l oblije reyini pouvwa jidisyè, pouvwa palman yo twa ansanm pou yo te fè yon repwodiksyon, ou sonje bagay sa a? Egzak. E gen moun ki di jiskaprezan se yon fo l ye, yo pa aksepte amandman sa a. Donk sa vle di ke si n pran agiman sa a, menm moun sa yo ki di yo pou konstitisyon an, Malgre yo di yo fo, yo pa dakò l, men yo pa t ka anpeche ke a chak fwa n ap pale se konstitisyon amande a, nou rale veritableman. Sa vle di ke yon sèl bagay m ba yo dwa, mwen montre ke yo pa dakò l. Sa vle di ke konstitisyon n ap viv la, menm gwoup moun sa a te kont li. L ap vin kont li jodi a wi, e li te kont li paske l te di l te fo. Donk sa vle di ke pou mwen menm, sa ankò se yon lòt posiblite pou nou genyen pou nou mete yon konstitisyon ki pli lejitim pou nou retire, pou nou fini ak diskisyon sa a. Twazyèm bagay ankò. Amandman Preval fè a, Edo, se li menm ki vin konplike pwoblèm lan plis. Sa vle di ke yon amandman fèt pou amelyore bagay yo, men amandman Preval la, se li ki vin fèt pou foure peyi a nan tchouboum. Paske li pa bon ditou. Premye fot ki gen, m ap raple moun yo ke m te ekspè, ke m te travay pou sou amandman sa a, e avèk pwofesè Dorval, avèk Dorléan, avèk mèt Sen Lwi sou amandman sa a. Se pratik nou ki ekri, ki ede nèg yo. Men n ap raple yo ke nou, mwen menm, m pa t gen dwa de anyen. Mèt Dorval te klè wi li menm. Yes, tout à fait. Li te klè pou konstitisyon sa a pa bon pou peyi a. Ah wi, yes, li klè. Se opinyon pa m sa tou. Sa genyen ke, premye bagay ki genyen, m ap fè nou wè yon ti bagay ke anpil palmantè pa konn wè fasil, e petèt ou wè l pandan w la, yo te bezwen fasilite fòmasyon yon gouvèneman pou anpeche ke se palman an k ap bay pwoblèm. Ou konn kisa k te pase ladan? Preval voye l, nèg yo di yo retire 2 etap yo, e kisa yo fè? Sa vle di ke pa gen ratifikasyon de chwa di premye minis ankò. Alòske nan palman an, e jan yo fè l la, yo di nou p ap ratifye chwa premye minis lan, men se chwa deklarasyon politik jeneral la sèlman n ap vote. Kisa k vin pase? Yo fè menm bagay. Pandan se tan, gen menm bagay la ki fèt, gen depo dè pyès, y al fè ankèt, y al fè tout kalite bagay. Menm bagay la, menm vòlò, menm vòlò yo. Se menm bagay la k ap fèt ankò. Menm gang nan. Yon pwoblèm ankò la. Katriyèm bagay ki gen ladan ankò. Konstitisyon sa a te vini pou amonize le tan konstitisyonèl, sètadi ke pou pèmèt ke pa gen reta nan fè eleksyon, pa gen pwoblèm. Men se li k mete tout konfli sa a nan peyi a. Paske ou vin tande yon diskisyon moun ap bay manti sou manda Jovenel, sou manda palman, ou sonje bagay sa a. Ya, ya, manda l fini. Manda est échéancier, lot bagay. E tout se te manti, m ap di sa sou radyo la jodi a, m ap bay presizyon sou sa yo. M te deside pa t pale, m te eksplike w deja off micro poukisa m pa t ka pale. Ya, ya. M te deside m pa t vle pale, men kounye a m ap di verite a. Prezidan Jovenel pa t gen dwa voye dezyèm tyè la ale. Atik ke yo te di a, se fo. Li vin ka voye l ale tou. Vwala, atik ke l te di a, se yon atik ki di ke lòske pa gen eleksyon, gen yon vakans e yon vid, y ap fè yon sèl eleksyon, premye senatè a ap fè manda a, dezyèm senatè ap konble vakans lan, sètadi ke l ap vini vakans lan. Epi yo fin konfonn vakans lan, alòske lè w al nan konstitisyon an, lè w defini vakans, ki lè k gen vakans? Se lè k gen destitisyon, desè, demisyon, decheyans. Sa vle di ke se yon moun ki te senatè, ki pa la ankò, ki mouri, tankou senatè Bègwòm, nèg Latibonit lan, ki mouri pandan manda li. Se yon nèg ki demisyone, se yon nèg ki kondane pou lajistis, li pa ka kontinye ankò, vin gen yon vakans. Ò nan ka nou te ye la, se pa t vakans. Se te pou tout yon lejislati ki pa t gen eleksyon. Sa se yon vid li te ye. Donk sa vle di ke ou pa ka pran lwa sa a pou te aplike l. Yo di lòske gen yon vakans e yon vid, pa egzanp, gen eleksyon nan Jakmèl, e lè pou yo te fè pou senatè Edo Zenny yo pa fè, epi l ap al nan eleksyon, men pandan l ap fè, y ap fè yon tyè sena, paske le Sénat se renouvelle par tiers. Pandan y ap fè tyè sena a, te gen yon lòt senatè ki te mouri, ki te gen sizan, men ki mouri pandan l gen dezan sèlman. Epi y ap fè eleksyon pou 2 senatè nan zòn sa a. Pa nan tout peyi a. Kounye a yo di moun ki premye ap fè manda nòmal la, sa k dezyèm nan pral fè le tan ki rès a kouri, sètadi ke rès tan senatè k mouri an te rete a. Epi yo panse ke Depi te gen eleksyon ki te dwe pou fèt an 2013, li pa fèt, yo di siyati a gentan pèdi 2 zan, 2018 li pèdi 4 an, se pa vre. Se pa sa l te di veritableman. Sa se te fo e li pa t sa. Pou prezidan Jovenel egalman, yo di tou ke manda l fini puiske li menm li te voye palmantè yo ale. Li pa teni kont de kilè yo t antre an fonksyon, li menm tou li dwe ale tou. Se pa t vre, paske m ba w yon sèl referans. Se vre ke prezidan Martelly te gentan kite manda a, men sepandan, apre prezidan Martelly fin kite manda a, nou te gen yon gouvènman pwovizwa, yon prezidan pwovizwa ki rele Privert. Prezidan Privert, ou pa ka retire tan prezidan Privert la nan manda prezidan an. Se pa mwen menm k ap di l Kedler Augustin, m ap ba w yon atik, ki se atik 149.2 m kwè, ki pale de gouvènans pwovizwa. Yo vin di men kòman pou yo mete prezidan pwovizwa a, jan palman te vote Privert la, epi yo di gon atik ki vin aprè a di, ce président est réputé avoir complété un mandat. Sa vle di ke li konsidere ke prezidan sa se yon manda ke l te fè. Donk, 2 manda pa kab kontinye an menm tan. Donk, manda Jovenel pa t ka kòmanse an menm tan manda Privert kòmanse. Fòk ou te tann manda Privert. Tout moun konnen yon manda se 5 an. Men eksepsyonèlman, pou rezoud pwoblèm sa, pou sa pa t rive ditou, konstityan an di se yon manda pa Privert a. E pa mwen ki di se yon manda li ye. Sa vle di si se yon manda li ye, donk pwochen manda ap kòmanse lè manda sa a fini. Se sa sa vle di. Donk sa vle di ke m te deside m pa t pale, men jan m wè a Edo, gen anpil manipilasyon e m ka santi m koupab. Kòmsi moun yo brake lapawòl, e gen moun tou ki ipoteke konesans yo tou, ou konn pozisyon m, se phtk m te ye, m te sipòtè Jovenel, men m pa nèg ki toujou aksepte tout bagay. Donk mwen, m vin konprann ke jodi a, li vin ekstrèmeman enpòtan. Gade ti, m pale avèk yon jounalis, li di wi se mwen ki lakòz peyi a nan sa, m pa t di sa pou dat sa pou lòt moun yo. Men, Paske jounalis la kanpe yon kote li dim sa. Men m bay youn kote Jovenel pat dwe fèl lè sa moun Jovenel tap rayim. M bay youn kote yo mete yo voye Jovenel ale mal tou lè sa opozisyon an pral rayim. Donk pratikman lè w se yon moun ki gen volonte ou wè pozisyon w genyen an se pozisyon de senserite yo ye. E m panse ke jodi a fòk pèp la chèche senserite. Nou gen twòp nèg ki fò nan politik. Ou konprann? Nèg la gen tandans pou l ap, sa m di fò nan politik la, se kout ba pou nèg la ap bay, se vire bouch li, ou konprann, fè bagay. Mwen m panse ke fòk nou chèche senserite jodi a. E m panse nan moman tranzisyon sa a, se moman pou deba sa yo t ap fèt, pou klas politik la, pou youn gade lòt nan je, pou nou di kiyès, èske kesyon souverènte a, kòman n ap abòde l vre? Èske n ap kite moun ap pase pèp la anba betiz, ap kraponnen l pran pòz nasyonal, Desalin, epoutan se pa vre, nou wè anba tout moun. Èske jodi a, ke lè n ap pale de souverènte nasyonal, èske nou ka fè l son lame? Èske nou pran san nou pou nou gade? Paske ou wè deba m di w la a, Edo, deba sou souverènte nasyonal la. M p ap pale l la a non antan k òm deta. M p ap janm vin pale l nan mikwo la non. Si nou kanpe antan k òm deta yon kote, m ap bay opinyon m sou li. Men m pa kwè yon deba sou souverènte nasyonal kapab fè nan radyo. M pa kwè l ka fè nan radyo. Paske ou wè kesyon sou jan w ap distribye pouvwa a. Sou jan w ap kreye enstitisyon yo, se la m pral konnen si w vle peyi a souvren. Se pa nan ekri tèks pou di Haïti est un pays souverain k ap fè l souvren. Sa se yon blag. Se jan w ap distribye pouvwa a estratejikman k ap pèmèt ou konnen èske w ap bay otorite w yo kapasite pou yo kapab fè fas pa rapò a kesyon enfliyans gwo grenn pwisans entènasyonal. Donk, m panse ke w konprann sa m di a. Se pa bagay m ap al eksplike anpil. Donk, pou mwen menm, ta sipoze gon deba sensè sou kesyon sa, paske kesyon sa fondamantal pou nou, paske ou pa ka pran yon peyi ki gen fwontyè avèk li, tankou Repiblik Dominikèn. Dayè, se yon pwoblèm de dinite li ye, ou pa gen lame. Se yon pwoblèm de dinite li ye. Depi ou pa gen lame, yo pa konn negosye ak fèb. Yo pa konn negosye ak fèb. Sa vle di ke fèb yo pase w lòd. Donk, menm si lame a te pi piti an tèm de nonb e an tèm de kapasite materyèl lojistik, men fòk ou gen yon lame paske pa gen moun ki bezwen gè. Mwen, m panse ke jodi a, fòk te gen yon refleksyon serèn ki fèt, e m panse se anbyans sa a, malerezman nou wè se batay pou pouvwa. Nou gen 9 moun ki rive sou pouvwa, e m dezole pou m di nou mesye, yon peyi ki gen 9 prezidan, sè ke entènasyonal la rekonèt ou pa gen prezidan. Se sa sa vle di. Depi l ba ou 9 prezidan, se tankou l dakò nou youn pa prezidan. Se sa sa vle di. Donk sa vle di ke si w pa gen prezidan, kòman w kapab fè diskite de souverènte avèk yon lòt moun? M panse ke fòmil sa p ap mache. Moun yo toujou vle pou tout moun met ansanm. Des partis politiques ki gen konfli, fòk nou fin avèk bagay sa. Fòk yon moun gen dwa al nan eleksyon. Ou wè jodi a la, Trump pran des desizyon sou imigrasyon kont Ayisyen. Men kisa w ap tann? Tout moun ap tann yon jij ki pou pran yon desizyon final. Men nou menm se pa sa l ye. Nou vle se pa nou. Sa vle di ke konstitisyon an di, ou pran ka Jovenel mezanmi. Bon, yon moun eli, Ou te mèt gen 14 senatè, ou pa ka mete yon premye minis. Men sa se yon pwoblèm. Sa vle di ke anvan kilè nèg yo di w se gouvènman pliryèl. Se pa paske m renmen divizyon. E mwen menm m te pwopoze Jovenel pou l te ban nou bagay la paske m te devan yon reyalite pèp la pa konprann. Men onètman, e pa sa m ta dwe di non. Pa egzanp la, m sot tande yon radyo k ap pale jodi a, epi nèg ap vante le fèt ke an Repiblik Dominikèn, mesye yo, Balaguer te gen pwoblèm avèk nèg yo aprè eleksyon, yo chita, yo di, m ap ba w dezan, w ap fè dezan. Egzanp sa yo pa bon, ou pa ka bay yo. Paske nèg yo te gen pwoblèm. E pa egzanp lan sa. Egzanp lan se ke si gon pwoblèm anndan peyi a aprè eleksyon, dwe gon enstitisyon ki pou tranche. Menm lè se kòken l vè pou Edo vrèman vre, nou sipoze obeyi. M pa konn si w wè sa m di w. Esperan yon jou la gen pi bon moun. Bon, nèg yo te kraze, nèg yo kraze, nèg yo kraze tout bagay monchè. Pa gen anyen nèg yo pa kraze. Nèg yo nan lari yo fè politik. Se pa sa la kesyon. Si moun lan eli, se pou aksepte pou w nan opozisyon. Paske yon moun pa kab voye yon prezidan. Opozisyon pa kab fè manifestasyon kont yon prezidan paske pwogram li pa bon. Sa pa fè sans. Opozisyon gen dwa fè manifestasyon si prezidan ap atake l, arete l, mete l nan prizon paske l ap kritike l. Ou konprann? Men li pa kab fè manifestasyon paske pwogram prezidan an pa bon. Si pwogram prezidan an pa bon, se ou li ye. Vin nan pi bon pwogram. Si l te prezante pèp la, l ap fè l, ou pa ka vin di se ou pa ka vin joure jodi a. Oubyen li te bay pèp la manti, pèp la pral sanksyone l. Donk, men se pa ou menm ki pou ap fè manifestasyon kont pwogram prezidan an. Ou ka fè manifestasyon pou atak, pou atent a libète pou endividyèl, si y ap anpeche w pale, si y ap pèsekite w, oke. Men kounye a ou pa kapab di m ke depi lè nou pa t sou menm pati politik la, nou te deja pa t gen menm vizyon. Donk m pa ka kòm ap aplike pa m nan jodi a pou vin di m li pa bon, se ou k bon. Le pwoblèm Edo Zeni, sa k fè sa? Paske nou gen yon pèp ki pa edike, ki grangou, epi nou gen de lidè k ap ba yo de pwomès ke yo pa kapab reyalize tout tan tou. Vin fè ke menm si moun nan rive, li tèlman grangou, li tèlman gen difikilte, ap toujou gen kòb ki pou fè yo fè menm pèp sa a soti kont prezidan. Donk bagay sa yo, fòk nou pale yo pandan tranzisyon an, pou pèp la aprann kèk bagay pou nou konnen si n ap rekòmanse ankò. Si se pa sa, n ap pral fè menm bagay la. E si nou kontinye avèk konstitisyon sa a, n ap pral twouve nan menm pwoblèm, manda pou kazèk. Kazèk yo fè plis ke 8 an. Prèske 8 an. Wi. Majistra yo fè prèske 7 an. Bon, kounye a, yo fè plis ke, yo fè 9 an. Menm 9 an. Sa vle di ke ki manda w pral bay la? Konbyen manda senatè ki gentan pase la? Donk, mwen kwè ke jodi a, nou pa ka fè pase tout mizè sa a, kote n ap voye ti bebe nan dife, n ap boule 200 ti granmoun, touye polisye, kriye, tout moun ap pase mizè. Sa vle di ke pèp la pa jwenn anyen de tranzisyon an. Sèl sa l ta kapab jwenn vityèlman, se pa yon bagay konkrè non, si nou te pran dispozisyon pou koudeta pa fèt ankò, pou tranzisyon pa fèt ankò, pou ensekirite sa pa fèt la ankò, e nou pa ka pran bagay sa san nou pa pote de chanjman nan konstitisyon an. E se batay sa m vle fè, m konnen moun yo p ap konprann, e m byen kontan ke w gen menm pozisyon avèk mwen sou sa, Edo. Mwen mande w pou pa janm kite bagay sa pase, paske se dènye sa nou ka fè la. Si nou pa fè l, n ap sot nan menm pwoblèm lan, rive nan menm pwoblèm lan ankò. Yo p ap janm kite nou mete Konsèy Konstitisyonèl, paske palman an ladan tou. Yo p ap janm kite nou mete CSPJ, palman an ladan tou, egzekitif ladan tou. Ou konprann? E nèg yo gon estrateji. A chak fwa lè a rive pou fè eleksyon, ou toujou gon gwoup 5, gon gwoup 6 ki bloke eleksyon. Gon prezidan mwen ki t ap pale nan yon radyo, ki t ap eksplike bagay la, m wè l pa t eksplike l byen. Mwen menm mwen wè sa k fèt. Chak prezidan k monte, depi l pa pataje pouvwa a, ebyen monchè, menm si gwoup palmantè sa yo an minoritè, y ap bloke w. Y ap bloke w pou met premye minis. Y ap fè w voye premye minis ale. Y ap bloke w pou fè eleksyon. Kounye a w pa ka palman la, w pa ka fè yon dekrè elektoral. Fò pèp la konprann, y ap endui l an erè. Sa vle di, menm si prezidan an ta vle pase ak fòs, li pa kapab, paske pandan palman la, li pa ka pran yon dekrè elektoral, se yon lwa elektoral. E depi palman, gwoup nèg sa di l ap bloke l, p ap vote l, li mennen nou nan tranzisyon. Se yon estrateji mwen k itilize, mennen nou nan tranzisyon ki fè nou gen plis ke 9 tranzisyon, epi nou gen 5 prezidan eli depi 1987. Ce qui n'est pas normal, fòk nou chanje sa. Donk tranzisyon an bon pou nèg yo, e nèg yo, jodi a nou pran lòt koub, Edo, nou pran lòt koub. Te gen yon tranzisyon pou nou mete yon moun, nèg yo estime ke yo p ap ka tann yon lòt tranzisyon aprè 15 an ankò. Yo fè tout, yo di nou tou le 9 ki pou prezidan yon sèl kou. Tèt chaje. Nou 9 ki pou prezidan. Tèt chaje. Nèg la, li vle pou l prezidan. E pa gen nèg k ap dakò pou eleksyon an fèt pandan l pa sou pouvwa. Sa vle di ke nou deja wè ke eleksyon yo pral konteste. Nou tande menm yon bidjè ki pataje, kòman lidè politik ap di yo ba li twò piti. Bon, kòmsi vòt la, n a pral di l satisfè de vòt yo ba li a tou. Donk sa vle di ou deja wè ke depi se pa nèg la ki bon, tout moun vin la se pou prepare eleksyon. Mesye, m pa la pou m deranje nou, men se paske m wè ensekirite sa a, manifestasyon sa a ka pral fèt la a, si nou pa pran konsyans, m panse nou tout ap pèdi. Ni mwen, ni nou, ni pèp la, tout moun ap pèdi. Fòk nou pran konsyans. Paske li pap janm, nou pap janm ka fè eleksyon nou 9 la pase. Kòman ou kapab fè di m ke Moïse Jean Charles mete yon moun, kounye a m tande yon jounalis kanpe l di konsa, o wi, nou ta renmen ke Vètilè fon espri de depasman, ke mesye Leslie Voltaire fon espri de depasman, paske se pa Aristide, se pa Lavalas, se pa pitit Dessalines. M pa konprann bagay sa a non Edo. Bon, m te kwè yon pati politik, wòl li se pou l batay pou l pran pouvwa. Tout moun ki anndan yon pati politik, li dwe depoze piyon pa l pou avanse vè pouvwa. Sa vle di, kòm se pa pèp ki vote nèg la, Moïse ki mete l, pou ki moun pou l travay? Pou Moïse, kòm si w ta renmen nèg la se yon engra, ou ta renmen l yon trèt. Lè w vle l travay pou Ayiti, ou vle l trayi pitit Desalin. Lè w vle l travay pou Ayiti, ou vle l trayi fanmi Lavalas. Èske l te di w sa? Èske lè w t ap ba l pouvwa se sa l te di? Èske w te la? Donk sa vle di ke se fòmil lan ki pa bon. Se pa pou di w yon moun ki pa bon. Tout nèg k ap kritike CPT jodi a, Se chanje yo vle chanje nèg yo alòske se Monopòl koripsyon. fòm de gouvènans sa k pa bon. Se li k pou chanje. Fòm de gouvènans sa pa bon menm e m bay pozisyon m klèman, m ap di l premye fwa sou radyo la, mwen menm mwen pou yon moun ki nan kou de kasasyon. M pa konn ki moun li ye. Se ke e m pa di li p ap gen kan politik. Men tout moun ap gen kan politik. Men jan l ye la a, Kote ke Ti Claude kandida l gen moun pa li, Moïse gen moun pa li, Aristide kandida l gen moun pa li, chak moun gen kandida yo gen moun pa yo. Ah monchè, p ap gen rezilta k ap bay. Li pa posib. Nou poko ap sòti. Enben, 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 enben senatè mèsi anpil wi, yon pwochèn fwa na fè plis tan. Monchè, nou fè yon bon ti tan e se mwen k pou di w mèsi. Epi m salye tout oditè w yo e m espere ke M toujou swiv ou e mwen felisite w tou e senserite w gon bagay mwen apresye nan ou menm se senserite w. Mèsi anpil. E ki fè m di li se paske m wè sa manke nou anpil an Ayiti. Anpil blòf, anpil manipilasyon. Nou manke nou menm, nou manke sensè, nou bezwen travay sou sa. Mèsi anpil senatè, salye tout moun yo kote w ye a epi na kenbe kontak. Mèsi, dakò, babay. Ale, babay. Kedner Augustin, ansyen senatè de la Repiblik, e nou t ap pran ti ekspètiz, paske se yon moun ki gen, ki kapab bay tout, tout sa yon lòt, e radyo a jwe ba e Okay di. E donk, Gary, e anfòm brother. Donk, e misye gen ekspè ladan li, e sa k fè, m sonje yon lè m te senatè de la Repiblik, epi gen de moun ki vini, m se, m te prezidan komisyon touris, komès, endistri, epi m fè dezan, twazan ladan l, epi gon moun ki vini pou yon afè dwazimen, m di l al jwenn Senatus. Donk, m fè l al jwenn Senatus. Donk, chak moun genyen bagay pa yo. Donk, Kedner li menm te nan la, l t ap montre nou sa bagay la ye. Bon! E mes sympathies à la République dominicaine, paske e aksyon, bagay sa k rive an Repiblik Dominikèn nan, Se yon gwo koze. Il y a eu beaucoup de morts. 221 moun mouri nan lespas de 5 segond. 221 moun mouri. E sa ke m toujou di yo, gen anpil moun ki konn di ke m renmen lajan. Mwen di yo wi, m renmen lajan, men m fè kado l. Donk, si m renmen lajan, m t ap kenbe l. M t ap sere. E ou gen bagay la mwen la, e poste l mwen, paske se lè w fin poste l m ap ka pale, enhen. E sa jodi an la, e mwen friz oubyen? E mwen friz? Ok. E ti pitit sa nou wè la, m t ap pale avè nou lontan, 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 lontan. Li sot fè, n ap di l bon retablisman, ou bare figi l mwen, wi. Bon retablisman, paske li sòti nan yon sal doperasyon la, li sot fè 5 è de tan sou yon tab operasyon. E lòske moun lakay li ki sot Benè vin lakay mwen, e lè m te wè l devan, epi m di, waw, yon timoun 7 an, 8 an, epi ki pa ka, ki pa fèt, ki fèt san tou dèyè, e li fèt san tou dèyè, donk l ap tata bò kòt li. E l ap pase tout kote, e tout kote l pase, e yo pa ka ede l ekonomikman. Donk, nouzòt, nou menm, e sa djòb nou ye tou. Lè nou gen lajan, fò nou ede vwazen an oubyen moun sou kote a. Donk, se sa. Timoun sa sot pase 5 èdtan, wi, e menm plis, wi, depi 1 èdtan edmi, depi 1 è edmi, alò, li antre nan sal operasyon, il è 8 è, prèske 7 èdtan, wi. E li 8 èdtan, prèske 7 èdtan sou sal doperasyon. Se pandan m la, yo voye foto a montre m, m di yo, m di Alex bouche figi li pou yon minimòm de respè, pou m pa di maksimòm, men yo mèt retire l, wi, li fèt sòti, nou di l bon retablisman. E sa yo m renmen, m renmen fè yo, m renmen fè yo, m renmen fè yo, m renmen ede sa yo, ou konprann? A nèg ap vin fimen krak, vin mande m kòb pou y al fimen, kaka. Si Divalye te la, m fout ou 3 bal nan tèt ou. Ap vin mande m kòb pou al fimen. Divalye te konn ranmase yo lannuit, ou konprann? Ou pa t janm jwenn moun atè sou Divalye. Peyi a klin. Mache pran yo al fout fizi yo, an fout parazit. Ou fout gen chwa nan lavi w, ou pa vle pran chwa. Ou pa vle fè, ou pa vle fè, ou pa vle pran chwa. Epi Divalye te fò, wi. Divalye te touye moun epi l tou antere l pou mèt li. Donk, nou menm, menm kounye a la, nou touye, nou lage atè, nou filme. Nou filme, nou montre lemonn. Donk, ankò yon fwa, mes sympathies à la République dominicaine, a tout fanmi sa yo. On nèg antre anndan yon diskotèk, li kite yon Maserati deyò a ki vo 380 000 dola, 400 000 dola ameriken. Nèg la kite yon Range Rover ki vo 245 000 dola epi li p ap tounen. Nèg la kite yon Audi ki vann 180 000 dola, li p ap tounen, li pral nan yon fèt, li p ap tounen. Nèg la abiye, li met pafen, oubyen fanm nan, bèl fanm! Kolangèt, men madanm m ap tande la, bèl fanm! Bèl timoun ankò, yon pakèt timoun, èske w konprann? Epi ou antre nan yon sal diskotèk, ou pa sòti. Epi yo di w ke moun yo mouri chita. Sa vle di, bagay la tonbe sou yo. Tout 80, si gen 221, apre lòt moun yo jwenn moun sa, bagay la lage, twa ka moun ret chita. Bagay la tonbe sou yo. Yo jwenn tout chita, chèz kraze sou yo, men yo chita. Ou konprann? Donk, se gwo koze k pase an Repiblik Dominikèn nan. Ou wè prezidan ap kriye, ou wè madan prezidan ap kriye, e se gwo koze. E, men sa m remake, sa m te vle fè nou santi tou, se te lendi, en. Ou wè jan peyi ap mache? Ou wè jan peyi ap mache? Sa vle di m pa pral nan mò yo sèlman, m pa pral nan moun ki pèdi yo, m ale nan la Repiblik Dominikèn. Sa vle di, yon diskotèk ki gen plis ke 1000 moun anndan l, e se pa nenpòt ki moun ki t ap chante a. Se youn nan pi gwo atis dominiken, men venezuelyen tou, paske misye gen dorijin Venezuela. Se sa k fè ke moun sa yo evolye pase nou. E yo evolye pase nou. La Repiblik Dominikèn, panyòl la evolye pase w. Paske panyòl la li menm, li pa gon konplèks denferyorite. Ou menm ou gen, menm lè w medsen, ou gen pwoblèm, ou gon konplèks. Menm lè w avoka, ou gon konplèks. Èske w konprann? Donk, konplèks sa ke nou genyen an, e li François Duvalier te di an, il faut changer la mentalité de l'Haïtien. Nou di sa tout tan la. Wè, yon lendi, yon diskotèk ap fonksyone. Lendi, wi, moun ap sòti, e se pa nenpòt ki diskotèk non, silvouplè. M al ladann deja, wi. M al ladann deja, wi. M al nan diskotèk sa a deja, wi. E sa vle di ke se pa yon bagay, se pa yon bagay, se, men m ap pale w de lendi. Sa vle di ke se yon peyi. Lendi, yon semèn fèk start. Donk, lendi. Tout bagay ap mache. Full. Donk, ils ont eu 221 morts. Men pandan yo mouri an tou, te gen vòlè dominiken. Yo di nèg ki te vin ponpye, polisye tou, ki kraze vit machin moun yo, ki pran yon pakèt bagay sou moun yo pandan moun yo mouri atè a. Donk, vòlè tout kote, m toujou di nou sa. E vòlè a tout kote, men gen Leta. Pa egzanp, gen yon tiktokè, ki jan misye rele ankò a, m pa sonje non misye, ki pran pòz ke l te nan sal la. Y al arete l. Paske w pa jwe avèk yon bagay ki pa son peyi. E la n pa gen dimansyon an. Sa vle di ke tout moun ki ap voye vye videyo, lapolis al arete yo. Paske ou pa gen dwa, ou pa wè an majorite, ou pa wè moun ki mouri? M pa konn si gen moun ki wè, men men m pa wè. Alò, m pa di pa gen videyo non, pou n pa twò egzajere. Mwen, Edo Zenny, m sou TikTok, m pa wè yon foto de kadav. M pa wè. M pa di pa gen. M pa di pa gen. M pa wè l. Paske Leta pran responsablite l. E Leta al arete moun yo. Sa vle di ke nèg ki te lage youn ou de, paske yo di m gen chantè a. Gon moun ki di m li te wè misye. Li te wè misye. Lè misye fin bay la. Moun ki met videyo a deyò, paske, ale pa bliye ke kèlkeswa kote, moun yo, Ayisyen poko eklere nan sa. Li ka pran yon telefòn la, li plen bouda w. Li di w kaka pou 400 000 dola, li pa byen konnen w, li pa byen konn manman w, li pa byen konn efò w fè. Yon moun joure, joure tou. Li di w sa k te Edo a, gèt manman w, Edo se yon kaka, epi l fini. Men IP an, e telefòn nan gon bagay ladan l. E se li m te met nan lwa sou difamasyon an. Lè m mete l nan lwa sou difamasyon an, nèg Ayiti kouri dèyè, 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 dèyè lwa a pou yo di ke se bouch moun m ap fèmen. Men bouch ou pa gen dwa di nenpòt kaka tou a djòl ou. A di ou pa gen nenpòt malpwòpte pou di a djòl ou tou. A di ke djòl ou dwe, e sa k fè nou mouri an tou, e sa k fè, men m pa kwè nan mistik, men e sa k fè yo tire nou an. E sa k fè gen nèg ki fann mouda nou. Èske w konn sa m vle di w la? Tankou, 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 m te fè yon bagay dènyèman epi jodi a m ap gade. Youn nan pi gwo gran nèg anndan peyi an, misye Santiago li ye. Pitit misye mouri a tout madanm li. Pitit misye mouri a tout madanm li. Misye se yon minis dè travo piblik. Se misye ki gen Estrela. Estrela d'Haiti. Fè yon pakèt pwojè. Men menm Leta kokorat man avèk de nèg ki kokorat ki nan Leta. Tankou jan Kedler sot di la. Nèg ki te fè Jovenel Moïse voye kaka al voye paleman an, Sena ale a. Se Libéris, se lòt la. Lòt tèt sèkèy la, m bliye non misye. Jan misye rele, m pa sonje non misye. Libéris a e yo de ki te toujou ansanm. E de nèg k al etidye an Frans. E se de nèg ki gen doktora oubyen ki rele lòt bagay k avan doktora a? Metriz. Èske w konprann? Men mwen gen yon metriz nan kamyon. M gen yon metriz nan kijan pou m fè kòb. Èske w konprann? M gen metriz lari a. Men tande non, seryezman, sa Jovenel te konnen? Jovenel pa t yon nèg ki te etidye dwa. Donk, se nèg ki te pwòch li yo. Menm jan Martelly te genyen e Joseph Lambert, ki pa t yon, m pa pral ranmase m pa byen a Joseph pou m ap choute sou li. M pa kwè Joseph te bay Michel Martelly de vye konsèy. Men Youri, pa egzanp, m pa pral di twòp bagay sou nèg, men li te Baltaza avèk yon lòt ti granmoun li. Nèg sa yo, yo fè Jovenel voye kaka, e m ap di Michel Martelly voye kaka, paske Michel li menm pa yon nèg ki etidye politik, li pa konn politik, li pa konn sa pou l fè. Tout sa nèg sa yo gen 20 an, 30 an, 40 an, ou pran yon nèg tankou Liné Baltaza, se yon malpwòpte pou PHTK. Anpil moun di m kite, kite nèg la, e pa kite m pa kite l non, ki mele bounda m a Liné Baltaza, ki mele bounda m a PHTK tou. Edo Zenny son nèg sou nenpòt ki pati mwen kandida, li mèt pati sou, mèt rele pati a chyen de pye, m ap genyen eleksyon. Paske m son nèg popilè nan depatman m. E si m al kandida pou prezidan, m ap ba nou pwoblèm wi. M ap ba nou anpil pwoblèm. Paske le Gran Sid la, m ap tatonnen ladan l. Menm lè le Gran Sid la gen 2 nèg ankò. Gen Guy Philippe, genyen Muscadin. Men si m vle fè, si m vle fèmen karyè m, m di bon, m p ap bon kòm prezidan, men m ap fèmen karyè m kòm kandida a la prezidans. M ap bay anpil pwoblèm wi. Paske m ap fèmen Jakmèl. M ap fèmen Sidès la, paske tout moun Sidès la oblije, menm mèzennmi ap oblije vote m. M pa menm di w mes adversaires non. M di w mes ennemis politiques ap di a pito pwochen sa Edo. Paske Edo e nèg Jakmèl la fè yon bagay kanmenm pou Sidès la. Ou konprann sa m vle di w la? M ap ba yo, m ap ba yo pwoblèm wi. M ap ba yo anpil pwoblèm wi. Èske w konprann? Men, m vle fè nou konprann ke fò n chanje sistèm peyi. Kòman w vle yon nèg tankou m ki leve nan biznis, m vin gon foli vin majistra, m vin senatè. M antre nan politik. Kounye a lalwa ayisyèn di mwen, m pa gen dwa gen biznis. Lwa a di m pa gen dwa gen biznis. Lwa a di mwen, fò m fè yon sosyete anonim, retire non w ladan l. Kounye a, m oblije fè yon sosyete anonim, m pran 3 moun ki pou vin dirije biznis mwen. Nou wè lojik? Tandiske an Repiblik Dominikèn, le minis des travaux publics, se li pwopriyetè Estrela. E tout kontra, e tout kontra k ap fèt, bon, m pral ba w yon lòt bagay, Bautista ke y ap kouri dèyè l an Repiblik Dominikèn. Pandan y ap kouri dèyè l la, pèp la fout li 5 manda. E pa gen vòlè eleksyon non an Repiblik Dominikèn. Ou ka gen ti dezòd, men pa gen vòlè non. Eleksyon an di pop, pop, apre midi a, tout moun konn kiyès ki pase. Enben, Bautista, pa gon yon konpayi, li gen konpayi l, pa gon konpayi ki ka vini fè wout lakay li non. Yon nèg tankou m ki te senatè, m gon pwojè la, Martelly se zanmi mwen, Martelly voye moun Pòtoprens vin fè e sa yo rele lakou Nouyòk, san Edo Zenny pa konnen. Se lè yo vini, m tande lakou Nouyòk yo vin fè, m di sa l ye? Konsa menm bagay ki pou mwen, e mwen, e mwen ki entwodui li, e mwen ki kreye lakou Nouyòk, w ap vin monte, kòb la separe Pòtoprens deja. Èske w pa konprann non? Yo p ap vin ban m kòb paske m ka pale. Ou konprann? Yo pè. Mwen gen yon nèg ki di m, ah, pa pale devan Edo non, li pral di Lalo senatè. Men depi w pa ka ri, m ap di l Lalo senatè. Ou pa benyen di m. Men men verite m ap chèche. Ou konprann? M ap di l Lalo senatè. Ou konprann? M ap di l Lalo senatè. M di w lakou Nouyòk, e mwen k fè premye lakou Nouyòk. Se yon lakou Nouyòk mwen fè ak kòb meri, ak kòb Edo Zenny, premye an. E nou te jwi l. Chak wikenn, depi mèkredi, lakou Nouyòk mwen full. M fè prèske 40 ti bongalo, mwen lwe moun yo, mwen bay, epi m fè l an banbou, lè sa Preval te konn fè banbou. M rele nèg yo, m ba yo 1 milyon 500 mil goud oubyen 2 milyon goud, mwen ajoute 1 milyon goud sou li, paske kòb la te manke, pou m fè bongalo. Nèg yo fout mwen prèske 30 bèl ti bongalo. Lakou Nouyòk pete. Lè sa a, m te nan diskisyon avèk Majistra Okay, ansyen de regrete memwa Feguito, enjenyè Feguito. Epi, m di, bon, m pral fout yon leson. Pa janm jwe a moun ki gen kòb, tande piti. Epi, moun ki eklere pa jwe a sa. Epi, m kase Remon nan men l. Pandan m kase Remon nan men l, gen anpil machann Remon ki desann. Ki desann, wi. Paske lakou Nouyòk pete bouda. Epi, lakou Nouyòk mwen pran. Epi m ret konsa. Martelly voye ekip li avèk fi a. M te di sa, yo boule bagay mari l la, Stéphanie Vilbrun. M te di Stéphanie sa. Stéphanie te wè m aprè 2 zan, m di l nou tout ap pèdi. M di, Stéphanie di, wè sa w te di a Edo. Ou wè nou tout, nou tout gen pwoblèm. Tout moun egzile. Twa ka moun ki te nan Martelly egzile. Ki te minis, ki te, tout egzile. Men dènyèman la yo boule Monsèl la, men menm mwen pa dakò non. Ke de bagay ki enpòtan pou sosyete a, pou peyi a, ke w ka vin pran foto, ke w ka vin di la je suis en Haïti. Se patrimwàn. Ou konprann? Men se yon patrimwàn li tounen. Ou pa ka boule yon bèl bagay konsa menm. Bon w pa ka refè l. Bon w pa gen ide pou refè l, kijan pou w boule l la? M pa dakò non men menm ke bandi yo vin boule tout bèl bagay nou genyen. M pa dakò l non. Si se yon pwojè, tankou jan n di, m pa konnen. Tankou jan m wè moun ap di nan lari a, se yon pwojè, y ap boule tout bagay. Paske si y ap boule tout bagay vre, li sanble yon pwojè vre. Ankenn moun pa ka di e pa pwojè non. Paske lè w gen yon bèl otèl konsa, ou boule l, ke l te pou Jan, ke l te pou Pòl. Bon, pito nèg yo te pran y abite ladan l. Pito yo te okipe l. Pito nèg yo te pran y abite ladan l, yo benyen nan pisin, yo kaka nan bagay la, yo manje, yo fè fè, mwen m pa gen pwoblèm. Men lè w boule Le Moncel, kote youn nan kote k pi bèl ann Ayiti. Ou boule l, se e moun nan w fè mal sèlman, ou fè Ayiti mal tou. Paske m ap gade yon dam ki gon.